Bonjou tout moun, kòman nou ye? Se ankò Mazora ki vin nan mikwo a la, ki vin sou paj la la pou vin pale avè nou. E m pap rete twòp, mwen vin pale sou yon dosye ki trè sansib. Se dosye Ti Youri epi Bedjine. E kisa k pase vre ant Ti Youri avèk Bedjine? Mwen menm m konnen m pap ba nou manti, jan bagay la ye a m ap lage l konsa. Paske w konnen Mazora pa nan sousou. Wi, Bedjine te gen relasyon ansanm avèk Ti Youri. E m pral ba nou tout detay. Men byen avan, m pral fè yon pase sou dosye Bedjine avèk Rutshelle la, sou dènye entèvansyon. Bon, m pa vini pou m reponn yon seri de kòmantè. Men gen de bagay fò m fè limyè sou yo. Dosye Ti Youri a, li chofe anpil. M pral ba nou tout detay. Men ki lè tèl relasyon te kòmanse, men ki lè l kraze, men kòman, men kòman, men sa k pase ki fè dosye a deyò a. Pase nou konnen Mazora, se enfòmasyon a tout po, a tout ma, a tout grenn. Attachez vos ceintures, ça va chauffer. Pral gen bagay. Bon, e m wè anpil kòmantè nan dènye videyo a, paske pou verite m bay la, kote m di, paske mwen menm sou kisa m te santre, m te santre sou yon grenn verite. Kote m di konsa, Bedjine, li se yon konpozitris, li se yon aranjez, li se yon vokalis, li se yon mizisyèn, lè m di w mizisyèn nan, se yon moun k al lekòl de mizik, ok? Apre sa, li se yon chantez pwofesyonèl. Ok, anpil moun. Apre sa, m di Bedjine fè 10 hit nan 4 an, Rutshelle fè 0 hit nan 12 an. E sesi m ap di nou sa, Rutshelle genyen 12 an de karyè. Rutshelle kòmanse fè mizik an fevriye 2012. Li mete premye mizik li sou YouTube 17 jiyè 2012. Sa vle di aktyèlman la Rutshelle genyen 12 an de karyè. M pa konn poukisa l ap plede di l gen 10 an. Èske se Bedjine ki monte nan tèt li? L ap montre l gen pi piti tan sou mache a pa rapò avèk 4 an Bedjine nan pou sa l fè. Brèf, sa yo pa la. Mentenan, moun k ap di m konsa, sa m konn de Rutshelle, m pa konn Rutshelle. Wi, mwen menm a Rutshelle, nou gen relasyon. Relasyon biznis. Dayè, Rutshelle se yon moun mwen rankontre prèske 10 fwa nan vi m deja. Pou moun ki pa t konnen, mwen pwograme Rutshelle, mwen book Rutshelle 3 fwa deja. Mwen book Rutshelle 3 fwa, 2 fwa pou fèt demokrasi, e mwen book Rutshelle yon fwa pou fèt mwen, anivèsè pa m. E se si mwen gen tout kontra yo la, mwen gen fich yo la. Sa vle di mwen gen plis enterè pou m ta defann Rutshelle, si l ap fè yon bagay ki nòb, olye pou m ta defann Bedjine. E m pa vin defann moun, mwen jis vin fè yon konparezon. Ok, m te ba nou definisyon ki sa k konparezon, ki sa k konpetisyon. Bedjine li menm mwen rankontre l yon fwa nan vi m. Mwen rankontre Bedjine Etazini, nan yon state ki rele Port Sainte Lucie, kote mwen menm mwen t al jwe yon festival ansanm avèk Pastè Blaze, mwen avèk Blaze m t al host li. Sa vle di, mwen menm avèk Rutshelle, nou gen plis relasyon biznis. Mwen fè Rutshelle jwenn 3 kontra ke l jwe pou mwen, mwen fè l jwenn 2 lòt kontra kote mwen fè l jwe pou lòt moun. Lè sa, li te gen yon manadjè ki rele Samuel. M pa konn si se Samuel ki toujou la. Ou konprann? Sa vle di, si m ta gen pou m defann, se Rutshelle pou m ta defann. Men mwen menm m pa la pou m defann moun, m p ap ankouraje medyokrite. Rutshelle poko janm fè yon hit nan vi l, m ap di l. E m ap redi nou sa ankò, Rutshelle fè 2 grenn mizik hit nan vi l. Ki mizik yo ye? Se Pouki w pa t konprann mwen avèk Fantom, epi Kansè, Richard Cavé. Se 2 hit sa yo se featuring yo ye. Yo pa mizik pèsonèl li. Kontrèman avèk Bedjine ki fè prèske 4 mizik hit pou kont li, mizik li chante pou kont li. Vwala. E m ap tou fè nou konn sa, Rete la, Demoli, M pa la ankò, se 2 bèl mizik yo ye. Yo pa hit. Ok? Yo pa mizik hit. E Rutshelle pa janm ba nou verite sa. Mizik Rete la, se Kadilak ki ekri l pou Rutshelle. M ap reprann pou nou ankò. Mizik Rete la, se Kadilak ki ekri l pou Rutshelle Guillaume. Li pa janm bay Kadilak kredi a. Moun ki konnen, jounalis ki konnen, nou konnen nou p ap di sa paske Rutshelle lage 1000 goud nan men nou pou nou defann li. Lè Guy Wewe, lè di yo sa, epi Tikè Magazine avèk yon pakèt lòt. Gen se pa kòb, se devan l bay. Brèf, e sa m ap di nou an, m konnen, m konn verite a. Ok, pou moun k ap di m konsa, e sesi sela, sa m konn nan mizik, sa m konn di, sa m konn dat. E m sonje Klass fè yon mizik ki di konsa, pale pou tèt ou. E m kwè gon pasaj nan Bib la, li di konsa, depi w pa pale, se wòch yo k ap pale pou ou. M pa vin la pou m fin fè djòlè sou karyè m. Men, m oblije ba nou limyè lè nou pa konn kiyès ki Mazora. Byen antandi, gen moun ki konn kiyès ki Mazora. Depi w di Mazora, yo ka ba w tout karyè m. Mazora, se yon moun ki fè sizyèm a filo o Lycée National de Pétion-Ville. 94 2002. Apre sa, lè m fini, m al ENATS, École Nationale des Arts. Pi gwo lekòl ar nan Karayib la dan lèzane 86. Sa vle di mwen fè 3 zan m ap etidye teyat avèk mizik. Mwen menm m konn sa k rele mizik. Mwen konn sa k mwen konn mizik nòmal. Apre sa mwen menm m konn sa k rele e yon mizik ki sa k rele mega hit avèk hit. Rutshelle poko janm fè hit. Li fè sa k rele bèl mizik. Gen bèl mizik, gen hit. Lè m te ENATS, nan menm ane a m t ap etidye kwizin. Moun ki pa t konnen Mazora se yon chèf kwizin. J'ai bel et bien été à l'école hôtelière d'Haïti, pwomosyon 2004-2005. M se yon chèf kwizin. Mazora se yon jounalis. M pa jounalis non, jounalis. Paske mwen etidye jounalis. Moun ki pa t konnen, gon lekòl, djòl la gentan chofe. Gon lekòl ki rele ISCOF, ki te rele ISCOF paske li pa la ankò, ki te nan ri Monseyè Giyo bò yon ti gang. Se la mwen etidye jounalis. Sa vle di mwen se yon jounalis pwofesyonèl. Nan jounalis la, yo te ban m sa k rele prezantasyon radyo tele, animasyon radyo tele, repòtè. Mwen fè sa k rele ekriti jounalistik. Sa vle di mwen menm, kòm komedi ban m plis kòb, mwen rete nan komedi. E se si m pa t etidye jounalis, m pa t ap gen nivo sa a. Paske malgre w ap gade demokrasi se yon cho griyen dan, men w wè se yon moun ki fòme. Apre jounalis sa, mwen etidye marketing. Ok? Mwen etidye marketing. Kisa m etidye ankò? Jounalis, marketing. Apre sa, m etidye kizin, mwen etidye teyat. Ok? Mwen etidye. E m pran fòmasyon an Bèljik. Nan teyat. Mwen te pran fòmasyon an Bèljik, m kwè se te yon fòmasyon yo t ap fè, Ayiti ta pral reprezante, te gen 17 moun ki ta pral reprezante Ayiti, mwen te nan delegasyon an. Lè sa m kwè se 2006, yon bagay konsa, m te nan delegasyon an, e mwen resevwa yon sètifika nan teyat mimik. Teyat mimik lan, m ap di nou se yon teyat jan w wè Mistè Bean fè a. Se yon teyat pandan w ap jwe, ou pa pale. Moun ki te pwofesè m alepòk, se te Daniel Marcelin. Sa vle di mwen pran fòmasyon an teyat e an Swis, an Bèljik. Ok! Sou dosye atis entènasyonal la, tout moun ap di konsa o wi se Rutshelle ki entènasyonal, Bedjine pa entènasyonal. N ap vin sou dosye Ti Youri a wi, n ap vini. N ap di konsa Bedjine pa entènasyonal. Depi yon atis kite teritwa kote l ap evolye a, li al jwe nan pou yon lòt peyi, li entènasyonal. Sa vle di Mazora n ap gade la li entènasyonal. Paske mwen jwe Laswis, ok, mwen jwe an Frans, mwen jwe Kanada, mwen jwe Tòk and Caicos, mwen jwe Bahamas, mwen jwe Repiblik Dominikèn e mwen jwe Etazini. Mazora jwe nan 7 peyi deja. Mwen entènasyonal. Alèz. Kounye a, lè m fin di Rutshelle, si Rutshelle entènasyonal la, Bedjine entènasyonal tou konn kisa yo di? O wi, Rutshelle pran twofe. Ok. Menm twofe sa Rutshelle pran an, Manno Beats te pran l nou te pale? Bann jounalis ti sousou, bann blogè ti sousou, lè Manno Beats te pran l lan nou te fè bri avè l? Manno Beats pran twofe sa avan wi. Nou bliye mizik Afouna a? Akuna Matata Manno Beats la, lè l te pran twofe sa, nou pa janm pale l. Sa vle di se Rutshelle ki gen bòbòt e li k ap bay kòb e nin pale de li. Bann ti sousou. Donne à César ce qui est à César. Paske Manno Beats se pou Ayiti l t al pran l, Rutshelle t al pran l pou Ayiti, fòk nou pale de li tou. Se Manno Beats ki premye pran twofe Rutshelle pran Wanda a. Manno Beats te pran l, poukisa n pa pale de li? Kounye a w konn kisa yo di? Yo kanpe yo di w konsa o wi, o lè w al jwe nan entènasyonal la depi se pou ayisyen parèy ou se pou kominote ayisyen an, o wi, e se toujou pou menm piblik la. Manti! Ok, e tout ayisyen lòt bò ki natiralize a? Lè yon ayisyen natiralize, li vin yon lòt nasyon wi. Wi, ou se ameriken. Menm si w ayisyen, depi w natiralize ameriken, ou vin yon lòt nasyon. Paske si w Ayiti la, ou gen yon pwoblèm, se yon elikoptè oubyen yon avyon ameriken y ap voye vin pran w kòm sitwayen ameriken. M di nou sa, nou p ap ka bare m. N ap vin avèk bèl agiman pou nou bare m. Epi plede joure a p ap itil anyen. Mwen vin avèk yon agiman, m di w vwala, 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 men kisa k fè Bedjine pi bon. Nou menm n ap parèt, n ap di m konsa, Bedjine pa bon, men palmarès Rutshelle Guillaume, Rutshelle Guillaume pi bon ke Bedjine. E konsa, se yon deba li ye, li pa oblije gen diskisyon, plede joure, antre nan manman m, tout bagay sa, li p ap itil nou anyen. Bon, Tout sa m sot di la yo pa vrèman enpòtan, se te jis yon ti rale sou dènye videyo a, men vrèman man dosye a se dosye Ti Youri Bedjine. Ou di mwen se te yon miz an kontèks, pa gen pwoblèm, fò m te fè ti rale sa yo sou dènye videyo a, paske nou konnen gen anpil entèraksyon, anpil joure. Bon brèf, vrèman, sa ki a lòd di jou jodi a la se dosye Ti Youri Bedjine. Èske moun yo te gen relasyon vre? Èske gen kraze tout bon vre? Poukisa se kounye a dosye sa pran lari a? Bon se li k pral manman koze a. Poukisa se kounye a dosye sa pran lari? Wè, n ap kòmanse. Wè! Kadilak frè m, m pral oblije lage bagay la jan l ye a. Epi, avan m antre nan manman koze a, Bedjine, Kadilak fanm a nonm. Wè. Bon mwen m pran responsabilite a. Bedjine avèk Kadilak se fanm a nonm e se nèg la k toujou al pran bagay la pou yo, al achte kapòt pou yo. On patnè k rele Bebe Defo aktyèlman la. Antoulèka bravo avèk Kadilak paske m wè Kadilak fè misye vwayaje. Nou ka konn wè misye nan videyo wi l gon ti cheve k swa k sot la ki desann la. Misye rele Bebe Defo, li gen ti bagay li konn fè sou rezo a nou ka konnen l tou. Wè. E wi Kadilak frèm m oblije bay verite a wi. Fanm a nonm nou ye. Men se lè Bedjine gwòs yap resi konn verite a. Ann ale Ti Youri Bedjine. Ah Kalito kap rele m la mezanmi. Kalito fon ti tann non monchè. Non gwo dosye konsa. Kalito rele m talè. Kijan bagay la kòmanse? Bedjine gen 2 te gen 2 zan relasyon. Ah moun yo ap rele m pi rèd ah. Bedjine fè 2 zan a ti youri. Lè m di w fè 2 zan yo pat nan kay. Men tankou m ta di w yo konn dòmi ansanm. Yo konn dòmi ansanm. E se si jan m ap di nou an. Yo konn al nan tout pwogram. Kòmsi gen de mennaj ou gen se nan ti sourit oubyen maryaj oubyen kèlkeswa. Sa vle di e te fanm drive ti youri. Paske a sèt epòk ti youri te gen bon madanm ni. E ti youri te gentan gen pitit avèk yon lòt fanm ki te rele e. Magarèt wi Magarèt mal e vilsen yon bagay konsa wi Magarèt vilsen sa se menm menm ki te li te li te frè yon depite yon depite e a yon depite lavalas ki te rele Ernst Vilsen bon brèf sa e te ti bagay pou n rale pou n moutre e pa manti n ap bay ok sa vle di ti youri te gentan gen pitit pandan Bedjine te renmen avè l sa vle di Bedjine pa t menm fanm ofisyèl ti youri li te fanm drive ti youri sa vle di Bedjine pa bay manti. Ou te pase nèg la, ou pase li te nèg ou, li te konn ap drive w. Kounye a, men kòman relasyon fè la e kijan l fè kraze? Kijan Kadilak te ye, èske l te konn relasyon? Sa se la grande question. Men sa k fè dosye a deyò, pou m al pran rès yo, sa k fè dosye a deyò, se paske Bedjine ap mennen nan moman sa la. E se si se pa Ti Youri volontèman ki deside met dosye a deyò. Se nan yon pyèj Natacha al pran ti youri epi kounya la ou konnen gon pon rutshelle Natacha sesi sela pou yo mete do Bedjine atè men sa yo se bon brèf ya degaje yo menm ou konprann men kounya la se relasyon m vin pale la kounya la pandan ti youri ansanm avèk Bedjine kounya la kadilak te fè te gen mizik pa gad ale m nan men nan menm moman sa kadilak te kòmanse kraze Bedjine. Kadilak te kòmanse ap kraze Bedjine. Men le fèt ke kounya la, ou konnen trè souvan fò Kadilak soti Miragwàn, nou konnen nèg Miragwàn Kadilak ye. Paske Bedjine se anba lavil la l te rete. Ri Nikola, tout bagay sesi sela. Plizyè nèg kraze, Fantom kraze tou. Okontrè gon patnè Ti Bouton Blood Camp ki kraze Bedjine tou. Ou konprann? Men pandan m ap di nou sa la, Pandan Bedjine ofisyèl avèk Kadilak la, gon nèg New York kap kraze Bedjine. Bon, se potko dosye a la pa di m antre nan afè moun, e se pa, se pa si Wi! Ofisyèlman, Bedjine te gen relasyon avèk Ti Youri. Kounye a la, lè Kadilak ta pral fè videyo pa gad ale m nan, pa gad ale m, se li k ban m manje, Ti Youri te gen pou l te nan videyo sa. Men zen, Ti Youri te gen pou l te nan videyo sa, Sepandan, sepandan, men Kadilak pa t konnen si Bedjine t ap kraze avèk Ti Youri. Men Kadilak tou, li te gen bon fanm li a sèt epòk, li t ap kraze Anie Alerte. Pou moun ki pa t konnen tou, pitit ou wè gen Anie Alerte genyen an, se Kadilak ki papa l. Men dosye. Se Kadilak ki papa e pitit Anie Alerte la. Bon, pa di m antre nan afè moun nan, se te yon parantèz. Brèf, ann ale. Kounye a la, pandan Kadilak mande Bedjine te gen pou l te nan videyo pa gad ale m nan. Ok si n pat konnen m di nou sa. Bedjine te gen pou l te nan video pa gad ale m nan. Kounya la pandan Kadilak mande ti Youri prete telefòn li pou l rele Bedjine pou Bedjine vin nan video a lè l tape lè l tape nimewo a voup. My love monte. Si nou pa konprann, ban m repran l pou nou. Tankou jan w wè Dadou D-Wise konn di sa, retounen l ankò Ti John. Pandan Bedjine te gen pou l vin nan videyo, pa gad ale m nan, ansanm avèk Ti Youri, men Ti Youri pa t konnen si Bedjine te gen pou l vin nan videyo a. Kadilak pa konnen si Ti Youri ap kraze Bedjine. Kadilak pa konnen si Ti Youri ap kraze Bedjine. Ti Youri pa konnen si Kadilak ap kraze Bedjine. E l pa t konnen si Kadilak te gen, li pa t konnen si Bedjine te gen pou l vin nan videyo a. M pa konn si m byen di l paske bagay la mele. Kounye a la, lè Ti Youri pase, men Ti Youri ansanm avèk Kadilak te toujou zanmi. Lè m di w zanmi an, sa k ap fèt la, bòdè, tout bagay sa yo. Kounye a la, Sa k vin pase, pandan Ti Youri gentan rive pou yo choute videyo a, lè sa m kwè, bon m pa sonje ki konpayi a, m kwè konpayi ki te konn bèl koulè, entètètment, yon bagay konsa. Kounye a la, pandan Bedjine gen pou l vin nan videyo a, telefòn Kadilak dichaj, li mande Ti Youri prete telefòn nan. Epi se kounye a la, pandan apèl ap fèt, lè l peze videyo, paske li te gen nimewo Bedjine nan tèt li, oke, kounye a la, lè l tape l, My Love monte. M p ap ba w manti, nan menm moman an, Kadilak bay Ti Youri yon gwo min. Lè l gade lè My Love monte. Kounye a la, Ti Youri kòm entelijan, ou konnen ansyen abolotcho, gwo abolotcho, li sispèk Kadilak wè non My Love ki monte a. Pandan Kadilak al eseye antre sou WhatsApp, li di misye ban m telefòn mwen. Epi se menm kote a, Kadilak fè yon similak, li di konsa videyo a p ap choute jodi a. Se sa k fè Ti Youri pa nan videyo, pa gad ale m nan. Mwen m di nou sa se mwen k gen enfòmasyon. E depi lè sa a kòmanse gen duel ant Ti Youri avèk Kadilak. Nan moman n ap pale la a, Kadilak al Miragwàn prèske 4 a 5 fwa pou l ka manje Ti Youri. Si n pa t konnen m di nou sa. Wi. E se youn nan rezon, paske nan moman sa la, Ti Youri te gen plis kòb ke Kadilak. Èske w pa konprann? Kadilak te parèt yon ti jan pi resan. Bon, pandan m ap di w sa, yon gwo gonm li ye wi. Men lè m di w sa, l te gen ti rad fre l te konn ap mete. Kounye a la, pou Kadilak pran Bedjine nan men Ti Youri, kounye a l oblije al fè premye mizik la. A m pa sonje mizik kote Bedjine te gen sak lekòl, sesi sela, yon bagay konsa. M pa sonje tit mizik sa. Enben, kounye a la, l al fè mizik sa avè l la, epi detanzantan kounye a la, ou konnen fanm renmen sipèsta. Ou gen dwa plen kòb la w ap depanse pou yon fanm, nèg ou wè k sipèsta k ap parèt nan televizyon tout tan, k ap fè l fè, k ap ba l vizibilite, ou konprann, fè moun wè l, fè moun konnen l lan, se li bagay. Epi detanzantan, Bedjine kòmanse ap ekate l de, ap ekate l de Ti Youri. E! Mwen sonje yon fwa mwen a zye m menm, Bedjine ap soti kay doktè Napo avèk Ti Youri. M pa t konn sa k te sot fèt. Men Bedjine sou wout ayopò a, anfas kote Bènamez la, Bedjine t ap soti kay doktè Napo avèk Ti Youri. Epi kounye a la, vin gon dyèl, okontrè, Kadilak te menm pot, e lè sa tou, Kadilak entèdi Bedjine ale nan ri Nikola nan stidyo Fantom nan. Egzakteman. Ou konprann? Sa vle di kounye a la, sa vle di ou wè bagay Ti Youri Kadilak, Ti Youri Bedjine nan, se yon bagay ki la lontan. Ofisyèlman, Bedjine pa ka parèt pou l fè yon videyo, pou l ta vin ban m repons, pou l ta di manti. Ou wè Ti Youri k di sa, Ti Youri pa t bezwen nan bagay, ap vin devan laprès, sesi sela bagay sa, ou di wi se vre. Ou konnen w ta fanm nan w lage foto tout bagay sa. Men se pa foto a ki jistifye te gen yon relasyon. Tout moun te gen dwa fè foto, ou konprann? Men efektivman mwen menm daprè enfòmasyon m genyen, m fouye m konnen bon enfòmasyon. E Ti Youri te menm gentan fè Kadilak menas. Ou konn Ti Youri a li menm li plen, li plen federal dèyè, li te menm fè Kadilak menas, tout bagay sa. Tout 2022, Kadilak pral kay dyab nan Miragwàn. Nou tout konnen Kadilak se mare l mare Bedjine. Ok? Sa vle di kounye a la paske yo te gen relasyon ansanm avèk Ti Youri. Konprann? Tou pandan w wè Bedjine monte la, l te konn toujou ap pale avèk Ti Youri. M pa konn si yo te toujou ap kraze. Paske w konnen Bedjine lòt bò lontan, l pa rantre Ayiti la. Paske w konnen jan bagay yo ye la. M kwè Bedjine gen prèske 2 zan la l pa rantre Ayiti. Paske menm dènye festival ki te fèt nan Kòmye Plaj la, festival bikini an, li pa t ka vini. Paske w konnen te gen yon pwoblèm viza, tout bagay sa yo. Men enfòmasyon konfime, Bedjine te gen relasyon avèk Ti Youri. E se si Kadilak fè gwo bif, e se sak fè w wè Kadilak pran Bedjine, li mete l anba l nèt, li fè l fè tout. Ok, li vin bon pou Bedjine tou, paske kounye a la, si pat gen challenge Ti Youri ansanm avèk Bedjine nan, Bedjine te gen dwa pat kote l ye a. Bedjine te gen dwa pat kote l ye a, paske Bedjine gen anpil talan. E se si ou wè Kadilak wè manzè gen tout talan sa, e Ti Youri ap kraze Bedjine sou li, paske jan map di nou an la, tou pandan Kadilak fèk ap kraze Bedjine, li te bon fanm Ti Youri, lè m di w bon fanm nan, sa vle di pa rapò avèk Kadilak, men li te fanm drive Ti Youri, paske Ti Youri te gen fwaye l deja. Ti Youri te gen fwaye l deja. Ou konprann mwen? Okontrè, Ti Youri te gentan pwomèt l ap fè Bedjine travay nan ministè enteryè. Li te gentan soti kat pou li. Pou Bedjine ap touche chèk zonbi nan ministè enteryè. Se pandan yo fin bay Bedjine kat la, m kwè jiskaprezan, kòb sa yo, m pa kwè e pa Ti Youri k ap pran yo. Bedjine te gentan gen djòb nan ministè enteryè, kote Ti Youri te mete l l ap travay. Ou konprann? Kòm fanm ni. E Ti Youri, pi fò kote l pase, l ap moutre pa A plis B, men kote Bedjine se fanm ni tout bagay. Sa vle di kounye a la pa gen manti nan sa. Ou konprann? Ti Youri gen dwa toujou fè djòlè tout bagay sa yo. Men moun k ap defann Bedjine nan dosye sa, swadizan Ti Youri pa kraze l, Ti Youri pa toufounen l, pa brase abrakam ni, pa brase sikonazè l, e m si ke Bedjine se manman pitit Ti Youri, li pa kenbe pitit la. Wi. Bedjine ou se manman pitit Ti Youri. Paske lè m te wè n t ap soti kay doktè Napo a, tout moun konnen kisa k fèt kay doktè Napo. Sou wout ayewopò a, anfas Bènamez la. Ou konprann? Tout moun konnen kisa k fèt la. Ou konprann? Tout bagay al nan tout pwogram atè plat, ti sourit, tout bagay sa yo. Bon, gon lè m te wè yo te nan yon pwogram, yo te konn rele ti chif nan Avni Poupla, wi, nan Avni Poupla. Ou konprann? Antre byen ta tout bagay sa. Lè sa Pòtoprens te bon tout bagay sa yo. Men Bedjine pa fè rizyèz ou se fanm Ti Youri. Ok? Ou te fanm Ti Youri. Ou konprann? Kounye a Kadilak pa vin fè makak la tout bagay sa yo. Wi, jodi a fanm nan se fanm ou li ye, men un peu de respect pou Bedjine. Li pa avè w ankò, e pa kounye a la tout bagay sa. Kisa k fè se kounye a dosye sa pran lari? Enben, tout sa se travay Rutshelle Guillaume. Djòl la chofe. Konprann? Wè. Jan m di nou an, se travay Rutshelle, ou konprann, bon, tout bagay. Se yon challenge ki gen sou entènèt la, tout moun ap rale, ansyen bagay, sesi, sela, tout bagay sa, ou konprann. Bon, sa a mwen menm m pa gen pwoblèm avè l, ya degaje w. Men, mwen te vin fè limyè sou sa k rele ki relasyon, oh, m ap transpire, ou konprann, wè. Relasyon Bedjine Ti Youri. Bèl e byen moun yo te gen relasyon e anpil moun te konnen, moun kay Ti Youri te konnen a tèl pwen yo te di Ti Youri e pou l fè yon chwa. Pou l te kite avèk fanm ni ki se Margaret Vilcin kote l te gen pitit avè l, si l ap kenbe Bedjine, ke l kenbe Bedjine oubyen pou l okipe timoun nan. Èske w tande? Ou wè kòman moun kay Ti Youri visye? Sa vle di, e tout fanmi an ka abolotcho wi. Antouleka, n a degaje nou. Enben, e pou m fini, m kwè m fè limyè sou sa, m kwè nou tout konprann dosye a, men kòman l ye, men kòman l ye, men kòman l ye. Ti Youri te nèg Bedjine. Bedjine te fanm Ti Youri. Si w wè Bedjine ta parèt pou l di w non, konnen se pi gwo rizyèz ki egziste nan HMI la. Nèg la te nèg ou, fanm nan te fanm ou Ti Youri. Antouleka, degaje nou. Moun damou pa kite. Men mwen menm sèl sa m ka di, si Bedjine gon jènjan l ap chache, Ti Youri pi jènjan wi. Kadilak ou gwo gonm anpil. Ti Youri pi jènjan. M pap ba w manti. Ti Youri pi byen kanpe tout bagay sa. Ok, pou atis, ou gen dwa pran fanm nan, nan men Ti Youri. Men, Ti Youri pi byen kanpe. M pap ba w manti. Ti Youri pi byen kanpe lontan, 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 lontan. Enben ok. Mèsi tout moun. Vandredi, ap gon lòt zen ankò.